E wi, aktyèlman la, e nan mawon nou la, aktyèlman la. Guys, tapote pou nou, silvouplè. E guys, tapote pou nou guys, paske nou monte live, e paske gen anpil moun k ap mande pou nou, se pou sa nou monte live. E sa sèlman n ap di guys, nou pral pale nenpòt pawòl nan live la. E si yon moun e panse ke nou pral reponn ou, e m panse ke anpil moun konnen kisa k ap pase. M panse gen moun m gentan konnen k pral monte live la, paske gen moun menm sote atè l ap eseye pou mouri nèt. Ou konprann? On moun k ap monte nan live la k ap mande nou kisa k pase, n ap konnen se sou blòf ou ye. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di moun ki konnen, konnen. Ou konprann? M pral pèdi tan m pral reponn. M ta pito bloke yon moun anba live la la, tan m al reponn yon kesyon tèt anba. Ou konprann? So, tout moun ou wè k ap di sa w genyen, sa k pase, sa k pase, yo sou kou. Ou konprann sa m vle di w la? Yo sou kou. Pi fò sou kou. Ok? So, paske gen moun nan lè li menm l ap mete l nayif pou l mande w sa k pase, Se jis, se pyèj li ye, paske tout moun konnen kisa k pase, ou konprann, so, e depi nou di nou nan mawon, nou panse ke, ya, gon moun ki di sa m di a se sa, wi m konnen sa, so, tout moun k ap moute nan live la, k ap di w sa k pase, kòman w ye, ki kote w ye, sa k pase, m panse, e se tout se pyèj, se tout se, y ap, li, menm si l pa ta pyèj, men li vini an fòm pyèj, so, e nou, aktyèlman la jan nou di la, nou nan mawon, m pa gen kontwòl Nancy, m pa gen kontwòl Séraphin, m pa gen kontwòl pyès moun yo. E nou, ou konprann? So nou moute paske nou konnen gen anpil moun. Tapote pataje pou nou. Gen anpil moun ki konsène. E nou konnen ke gen anpil, anpil, anpil moun ki konsène. E ou konprann? E m konnen, m moute live, se jis paske m konnen gen anpil moun ki renmen m pèsonèlman. Mwen konnen gen anpil moun ki avè m. Ou konprann? M konnen gen anpil moun ki apresye m. M konnen gen anpil moun tou ki pa gen chans pou yo, yo pa rele m men y ap panse avè m. Ou konprann? Gen moun ki renmen w. Ou wè m vle di w la, gen moun ki renmen w. So, m konnen gen, guys, tapote pou nou silvouplè, tapote pou nou. Jan m di w la guys, nou pa gen anyen nou pral di nan live la ki pral fè kote ke lòt medya pral koupe l pou yo menm mete vi nou plis an je. Paske gen de se de medya li pa kè de vi w, li jis kè sa l ap koupe mete. So, pou byen di w, mwen, jan nou di w la, e nou tout nan mawon, e tout staff la nèt, e nan mawon, se sa sèlman n ap di, tout staff la nèt, e jan nou di w la, tout moun nèt, e nan mawon nèt, ou konprann, tout moun nan mawon. Aktyèlman mwen menm se nan raje m ye, jan m di w la, e ou kapab gade, se nan raje m ye nèt, nan raje, raje, raje. M te gen chans, yon moun ki te tcheke yon bagay backup pou mwen. So, m panse ke gen moun mwen konnen ki te bezwen konnen kijan m ye. E, ou konprann, yo te bezwen konn kouman m ye. E, mwen, m jis di nou konsa ke, e, staff la, e chak moun ap mawon yon kote. M pa gen kontwòl tonton Ednè sèlman, men tonton Yonèl avèk Bèna tout kote, tout mawon yon kote diferan, paske lè bagay la pase tout moun mawon diferan yon kote. So, men sa ki yon ti jan tris pou mwen sèlman, se paske m pa gen kontwòl Nancy, m pa gen kontwòl Nancy, m pa gen kontwòl Séraphin, m pa gen kontwòl lòt patnè a. So, pou byen di w la, mwen menm, m kapab di w mwen yon kote, mwen yon kote pou kont mwen, aktyèlman la. Ou konprann, mwen yon kote pou kont mwen. Ou konprann? E egal. E se sa, guys. Mwen moute live la, guys. Paske m konnen, guys, m p ap ba w manti, guys. M konnen gen anpil nan nou k ap boulvèse. Ou konprann? E timoun mwen yo, m pa t pran nouvèl yo, non. M pa t pran nouvèl yo. Men m kwè yè Bondye fè m pran nouvèl yo. Aprè 3 jou, m pran nouvèl yo. Yo yon kote byen lwen. Men timoun mwen yo, m ka di w ke yo, ou konprann? E se pou sa. Ou konprann? So, e guys, se konsa bagay la ye. E nou p ap pale pi fò, pi plis, men nou konnen ke, e timoun yo, mèsi cheri, mèsi cheri. Timoun yo, yo pa avè m. Yon kote m te fè 3 ou 4 jou m pa t tande timoun yo, men Bondye fè m tande yo. Yo yon kote ki lwen avèk mwen, de kote mwen menm mwen nan mawon an. E men, e, ou konprann, so, jan nou di w la, li tris si yon moun ap mande kisa k genyen, nou pa ka, nou pa pral livre tèt nou nan live la, jan nou di w la. Si w pa konnen kisa k genyen, se pa nou k pral di w kisa k genyen. Ou konprann? Se pa mwen k pral di w men sa k genyen, men kisa m mawon. Se pa mwen k pral di w sa. Paske w sou live la, ou sou rezo a, ou konnen trè byen. Ou konprann? So, pa eseye pyeje m, mande m kisa k genyen. Ou konprann? E guys, guys, m di nou mèsi. Paske m konnen gen anpil nan nou k ap priye pou mwen. Gen anpil nan nou ki renmen m, ou konprann? Gen anpil nan nou ki apresye m, guys. Se pou sèl rezon sa m moute live. M konnen gen moun ki renmen m, gen moun k ap panse de mwen. Gen moun ki rele m, M gen kèk grenn moun ki rele m, men gen moun ki ka nan live la la ki pat gen chans pou yo rele m, men yo bezwen konnen, yo bezwen konnen ke kijan m ye. E guys, e tapote pataje pou nou, ou konprann? E m ka ap di nou gen yon moun mouri, m ka di nou gen yon moun mouri. Nou gen plizyè moun mouri. Plizyè moun mouri. Men nou gen yon moun pèsonèlman pa nou ki mouri. E se sa. E anfòm. E nou gen yon moun ki mouri. E jan nou di w la. E wi, anpil bagay yo anpil. Ou konprann? Bagay yo vrèman vrèman anpil. E jan nou di w la, nou pa, nou pa, nou pa, m pa gen yon moun ki kote m aktyèlman la. M pa gen pyès moun pa m ki kote m. So m just nan mawon pou kont mwen. Dikris mawon lòt kote. Tonton Yonèl avèk Bèna pye kase a, li mawon, yo mawon lòt kote. Nou tout nèt mawon, but m pa konnen kijan Nancy ye, e m pa vrèman moute rezo a. M pa konnen ke kijan Nancy ye. M kontan, e paske m konnen ke gen moun ki te bezwen pran nouvèl mwen. Ou konprann? Se konsa l ye, jan m di w la. Pèdi tout bagay. Nou pèdi tout bagay. E, ou konprann? Nou pèdi tout bagay. De men, de pye, bra lanse, ou konprann? So, e ke lavi a kontinye fè wout li. Ou konprann? E pa gen espwa pou nou tounen lòt bò ankò. Ou konprann? So, e tout bagay nan vè. Ou konprann? Tout bagay nan vè nèt. Tout bagay. E tout bagay nan vè. Ou konprann? Tout bagay nan vè. Lè m nou nan vè a nan vè. Pa gen, nan bon sans se tankou m ta di w lavi fini. Lè moun ap pale pou nou menm pou nou tounen Mibalè. E mwen menm se nan raje m ye. So, m moute live guys. M asire m gen moun ki te bezwen konnen. M pa konn kot Laza ye, ke m ap rache, m pa konn kot Lancy ye. M pa konnen kote, e, kot Lancy ye. Ou konprann? M pa konn kot Laza ye. M pa konn kot Manmi Sodo a ye. Gon pakèt moun m pa konn kote yo ye. Ou konprann? M pa konn kote yo ye. Se konsa. E se konsa. But, jan nou di w la, e, Mackenson sou chòk. Wi, m sou chòk, wi, paske, e, m gon bagay la, avèk la, tankou lè m bese, m pa konn se san l ye ki bagay mwen la. Wi, m sou chòk, men m pran pi gwo kou, m pran pi gwo kou ke sa. Ou konprann? So, m sou chòk, men sa m te pran lòt kote a, li te prepare m pou sa. So, se sa k fè, tankou, e, wi. Men, sa k enpòtan pou mwen, se ke m konnen gen moun ki apresye m, gen moun ki renmen m. Ou konprann? Si sa m di a e verite, di wi anba live la. Lè m di apresye moun ki sousye pou mwen. Ou konprann? Si se vre, di wi anba live la. Ou konprann? Dam avèg la, m pa gen kontwòl li tou. Ou konprann? M pa gen kontwòl anyen. Ou konprann? M pa gen, m pa gen, m pa gen kontwòl anyen. Ou konprann? An se konsa. E, wi, se san ki fè sa, wi. Ki fè lè m bese, tankou ou wè lè m fè sa la, li, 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 e tankou yon bagay k ap koule la, men pa anndan. E jan nou di w la. E guys, tapote pou nou, pataje pou nou, guys. Moun TikTok yo, sa se nouvo paj nou, abòne avèk li pou nou, silvouplè. Abòne avèk paj sa. Pou nou. E, guys, jan m di w la, e, non, pa mande m kote m ye, pa mande m, John, John Doe, pa mande m kote m ye. Tande, pa, ou ka renmen m, men pa antrave m. M konnen gen kèk nan nou ki pa renmen m vre, ki vle mal rive m, ou konprann? Men pa mande m, pa mande m kote m ye, ou konprann? Pa mande m kote m ye. Sèlman, m santi ke m te gon presyon sou mwen menm pou m te vin moute, pou m te di moun yo, e mwen pa mouri, mwen la, ou konprann? E se sa ki kle a pou mwen. Se sa ki kle a pou mwen. M di moun yo, wi, aktyèlman la nou nan raje, ou ka ap gade sa. Si w gade tout viwonn mwen nèt, nou nan raje. Ok. Ban m montre w. Ban m montre w. Ou konprann? Wi, nou nan raje. Ok. Ya. Ou konnen sa ki fè. Wi, non men m wè, nan raje nou ye la aktyèlman la. Nan raje, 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 raje. Raje nèt. Ou konprann? Nan raje m ye la. E, so, e, se konsa. Guys, moun ki la, tapote pou nou, guys. Tapote pou nou, pataje pou nou. E, ya, non, kote m ye a, se nan raje nèt li ye. E, guys, jan nou di w la, e, guys, e, se konsa jan nou di w la. Ou konprann? So, guys, m di nou mèsi pou moun ki apresye nou, pou moun ki renmen nou. Guys, m p ap ba w manti. Lanmou, lanmou pi fò pase tout bagay, guys. M p ap ba w manti. M pa gen anpil moun ki rele m non, guys. But gen, m ka gon 5, on 10 moun ki rele m, ki di Mackenson, n ap panse avèk ou. Ou konprann, n ap priye pou ou. Jan m di w la. E m gen yon moun ki, ansanm avèk mwen. E tanzantan l ap pede kriye, m pa pral di nou kiyès. M gon moun ki avèk mwen la. E se li nou te gentan sove ansanm. Li menm tou l ap kriye, l gen madanm, li gen pitit. Chak tan l ap pede kriye, l ap pede kriye, l ap pede kriye. Ou konprann? Sa yon ti jan aji sou mwen. Lè moun ap pede kriye. Ou konprann? Men mwen menm guys, m p ap ba w manti, mwen pran pi gwo kou ke sa. Se sa ki pase nan lavi. Si m ta di w m pa, li pa ban m pwoblèm, wi li ban m pwoblèm. Ou konprann? Men m p ap ba w manti, dènye kou m te pran dènye fwa nan lavi a, l prepare m pou yon pakèt bagay. Ou konprann? So, e, ou konprann? Si w ka priye, priye pou nou. E jan m di w la. Non, m ka fè live wi kote m ye a, paske mwen yon ti jan, m yon bèl distans la, nan raje kote m ye a, m ka fè live. Priye pou mwen tou. Lè w ap priye, priye pou pwoteksyon. Ou konprann? Mwen menm m ap eseye demenaje pou m ka ale pi lwen. M panse ke lè m al pi lwen m ka plis e pale. Ou konprann? Pitit mwen yo cheri, e m pa t gen kontwòl yo non. M pa t gen kontwòl yo. Men m ka di w yè, m kwè yè, aprè 2 ou 3 jou, mwen gen, mwen pran nouvèl, yo di m men kote, men kote yo kache. Yo kache, ou konprann? E yon kote yo kache. E men ou konnen pa gen benyen, pa gen benyen pou yo. So, se konsa sa ye guys. Ok, so, e staff la, e staff la, mwen pa gen kontwòl tonton, yo, tonton Edner. E m pa gen kontwòl tonton Edner, mwen pa gen kontwòl, e M pa gen kontwòl. M pa gen kontwòl anpil moun. Ou konprann? Ou konprann? E se konsa. Pitit mwen yo, nou pa gen kontwòl Nancy, nou pa gen kontwòl Séraphin. M panse ke si ta gon, si Nancy ta anfòm, m panse ke, menm si m pa monte rezo a souvan, men m panse ke ap gen yon bagay kote ke, Ou konprann? So, guys, se konsa. Guys, m konnen gen anpil nan nou, guys, gen anpil nan nou ki konsène. Gen anpil nan nou ki konsène, guys. M konnen, m konnen, m konnen, ou konprann? M konnen gen anpil moun ki konsène, guys. Se poutèt sa m fè efò m moute live. Jis pou m di nou konsa ke, mèsi pou lanmou nou, mèsi pou moun k ap priye pou nou. Pafwa nan lavi gen bagay ki te ka pi grav. Ou konprann? Paske gen anpil moun ki mouri. E mwen menm, jan m di w la m konnen plizyè, e nou gen moun pa nou tou. E but, lavi se tout bagay. Ou konprann? Ou konprann? Lavi se tout bagay. M pa pral rete la lontan, w te ka wè m ap kriye, bagay sesi sela, mwen m pa pran lavi sèvis sa paske, ou konprann? M pa pran lavi sèvis sa. Paske pafwa ou konn bagay ou kriye twòp, men se jis de step on step. M just, m panse nan jou k ap vini yo la, demen petèt demen ou apre demen, chak tan m ap fè yon lòt wout ki plis konfòtab e pou nou pi lwen, epi n ap konnen tout sa k ap pase. Ou konprann? Ou konprann? Mèsi anpil. Moun ki di m ke Bondye kache m nan, mèsi anpil. Mèsi anpil. E Teno ki di kouraj ekip la, mèsi anpil guys. Mèsi anpil guys pou lanmou nou. Jan m di w la guys, anfen. Mwen m pa gen mo guys. M pa gen mo. Prince ap, Prince, e Prince nan mawon lòt kote tou. Prince nan mawon avèk yon moun yon lòt kote tou. Tout moun nan mawon jan m di w la. Tout moun nan mawon. Nèt. Lè m ta, lè m te al kache, m te gentan gen yon, m gen yon moun avè m. Men jan m di w la, moun nan ap kriye souvan. Ou konprann? E l ap kriye souvan, but jan nou di w la, se konsa. Ou konprann? Mèsi anpil cheri. Cadet Pierre cheri. Se poutèt sa m moute live mon amour paske gen anpil moun ki pat ko tande m. Se poutèt sa m moute live cheri. Se poutèt sa m moute live. Um ya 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 e tout moun on kote tankou tout moun on kote ou konprann tout moun on kote se sa nou moute pou nou di ke m pat vle tankou nou boulvèse e m konnen gen anpil moun kap poze m kesyon men m pap ka reponn tout kesyon yo yon sèl kou guys tout moun ki sou tiktok abòne avèk paj sa tout moun ki sou tiktok abòne avèk paj sa tanpri tout moun ki sou tiktok di nap abòne avèk paj sa tanpri tout moun ki sou tiktok la sa se nouvo paj mwen an Mackenson Backup gon lòt paj Mackenson Saint-Lô tout moun abòne avèk paj sa guys mwen konnen gen moun ki moute ki pa konn sak pase ki ta renmen m di yo Men guys, m panse fò ta dòmi anba yon pye bwa, oubyen fò ta anba yon wòch pou pa konn sa k ap pase. Gen bagay m p ap ka reponn nou, se moun nan live la k ap ka reponn nou petèt. Men gen bagay mwen m pa pral. Guys, mèsi anpil. Marie, moun ki di m kouraj yo, mèsi anpil. M pap, gen bagay guys, mezi pou m reponn nan, sa w wè m pale a, m pale de li. Menm si w ta wè m moute yon lòt jou live guys, Bondye ta fè m moute l, m pa pral pale de lòt bagay sa. Ou konprann? So, se moun ki konnen, moun ki konnen konnen. Ou konprann? Wi, mèsi anpil. Guys, m pap ba nou manti. Vin Fò Libète. Mèsi anpil. Mèsi anpil, guys. Mèsi anpil, guys. Mèsi. Guys, m pap ba w manti. Mwen, m konnen te gen moun ki te apresye m. Men m pa t konnen te gen kantite moun sa ki te renmen nou. Ou konprann? Se sa sèlman lè m ap pale. Sa sèlman ka fè m yon ti jan emosyonèl. Ou pa t konnen gen kantite moun sa ki sipòte w, ou pa t konnen gen kantite moun sa ki renmen w, ou pa t konnen gen kantite moun sa ki vle byen pou ou. Li bon. Ou konprann? Ou konprann? M ap pran prekosyon, m ap pran prekosyon. Ou pa bezwen, sa pa bezwen fè w mal anpil. Sa pa bezwen fè w mal anpil. Se pa mwen menm sèlman ki nan sitiyasyon an, se anpil moun. Ou konprann? M pa pral tankou mete m se mwen plis viktim. Ou konprann? Gen moun ki pèdi lavi yo. Ou konprann? So, souf de vi a se li k tout bagay la. Ou konprann? So, m pa konnen, m pa ka fè nou konnen, m pa ka di nou anyen pou Nancy, m pa ka konfime pou Nancy, m pa ka konfime pou Serafen, m pa ka konfime pou Laza, m pa ka konfime pou Manmi Sodwa, m pa ka konfime pou dam ki avèg la. Paske lè moun yo avèg konsa, m gen plizyè moun mwen konnen ki avèg e ki mouri. Ou konprann? So, se konsa. Guys, tapote pou nou, guys. Tapote pou nou. Non, m p ap dekouraje. Mèsi anpil, guys, pou pawòl pozitif yo, guys. Anfen. Anfen, guys. Mèsi anpil pou pawòl pozitif yo. Mèsi anpil, guys, pou pawòl pozitif yo. Nou fè m vrèman fyè de nou. Mèsi anpil, guys. Ou konprann, pou pawòl pozitif yo. Nou fè m vrèman, vrèman kontan, guys. Nou fè m vrèman kontan. Vin Jakmèl. Mèsi anpil wi. Mèsi. M vle ale Jakmèl. Non, kote m ye a, m pa ka al Jakmèl. M agoch nèt. Egzakteman. Gon moun ki ekri tout bagay m te vle ekri yo wi. Fòk moun yo konnen. Vin Piyon, vin Jakmèl. Guys, m di nou mèsi anpil wi. M wè yon pakèt kote la ki t ap resevwa m wi. E lè moun yo di w vin tèl kote, yo t ap resevwa w vre wi. Guys, anfen. Si m manje, wi m manje. Wi m manje, wi m manje. Mèsi anpil cheri. M manje. Non, ti lenbe gwo lenbe pa gen pwoblèm. Ti lenbe gwo lenbe te gentan ale. Ou sonje sa? Ti lenbe te gen lenbe te gentan ale Okap. Wi, nou kontan pran nouvèl mwen, m kontan. Guys, m pap ba nou manti guys. Verite guys, gen espwa wi. Mwen kèm di gen espwa guys. Gade valè moun, gade valè nou menm guys ki ap ankouraje m. Bon, kouman, kouman, kouman m pa ta fè, ou konprann? Anfen. Vini Tomasik. Vin Tomasik. Wi, m jwenn dlo. Mèsi anpil cheri. M jwenn dlo. M jwenn dlo. Wi. M jwenn yon ti dlo. Kote m bay la, m jwenn yon ti dlo. Bon, m montre w. Wè. Wè. Savon. Ya, m jwenn dlo. E pa dlo, dlo, ou konnen. E m do m jwenn, m jwenn kanmenm. Ti wa ki anba live la. Guys, tapote pou nou guys silvouplè. Sa se nouvo paj nou an guys. Abòne avèl tanpri. Tapote avèl guys. Abòne avèk nouvo paj nou an silvouplè guys. M ap fè pridan. Wi tèt chaje anpil. Ya, ya, nou jis di sa guys e nou pap tèlman pale, men nou deja klè deja. Se pa yon bagay nou pral, nou pa gen dwa pede pale de li, but nou jis di w nou anvi e pa gen chans lòt pou lòt pou mibalè ankò. Ok, nou menm nou tounen, pa gen chans pou pyès pou mibalè pou kounya la. Ou konprann? Nan moman n ap pale avè w la la. Pa gen moun, tout moun kite e nèt, tout moun kite. E nou menm nou ka ap di w sa, ok? So, e nou di Bondye mèsi paske gen anpil moun ki pèdi vi yo. Anpil moun pèdi vi yo. Anpil moun pèdi vi yo. So, ou konprann? Wi, wi mwen, wi aktyèlman la mwen sèl wi, wi aktyèlman la mwen sèl, Wi, aktyèlman la mwen sèl. Wi, sa w di a se sa, aktyèlman la mwen sèl. Wi, aktyèlman la mwen sèl. E guys, mèsi anpil guys, tout moun k ap fè sa. Mèsi anpil. Guys, mèsi anpil. Zelle mwen, aha, monchè m pap ba w manti. Guys, m pap mande la, men yon moun mande Zelle mwen guys. Yon moun ki ede nou la guys, m pap ba w manti, l ap ede, l ap ede anpil. Paske mwen gen Bèna, mwen gen tonton m, m gen Dikris, m gen pakèt moun ki rele m. Kote yo mawon an, petèt yo menm yo kapab gen, jan yo pale avè m, si l te posib m te ka voye MonCash pou yo, sa vle di, si ou voye yon Zelle, Johnny menm li ka fè.